Mesye! Ou jwenn dlo? Men m yon kote la make Donato Pen. M ap wè yon kote ki make Donato Pen. Kevin! Kevin! Non! Non, Kevin! Papa, vini, e pa anyen li ye menm. Vini monchè. Avan yè swa m kwaze ak Jezi. Non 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 la se pa jwe nou ap jwe. Disiplin se gwo bagay mesye. Nou swiv sa nou fè la? Sa l ye la? Si l make do not open e li fè nou eskane konsa, gen yon rezon. Kis monchè. Mesye, nou pa wè l? Kòmsi w ap eseye distrè m pou mwen ka pase sou sa? Ou wè sa m t ap di nou an? Èske w wè nan kisa w lage tèt ou la? Mesye, bagay timoun sa fò nou kite l! Epi tou, ti mesye yo la, ou konnen, talè a la yo sot ap fè plede fè tès sou di. Bon, sou pretèks ke yo tande yon bagay anndan Airbnb a, ok, pa menm gen anyen menm, men bon, plede fè rapò. Tonbe sa! Tonbe! Tonbe! Ou wè la a, nou kaka. Mwen fatige cheri, so m panse n ap wè demen. Dakò cheri, m ap pale, m ap pale talè. Tande sa! Li di l renmen nèg babi, babi. Pandan son nèg lari, lari. Misye nwa l gon bon nèg. De mwen gen pakèt nèg. Ou gen gou wi. Ebyen m te byen li anba lèt non papa. Alèz, respè. Bon. Boul la nan pye la mimi a mal li lage l nan kan zotop wi. Wotè misye wotè l, wotè koulè l, wotè koulout li. Woy! Bon, eskize. Alo, bonswa madam Mariel. Ah, non, non, mwen pap kapab fè sa pou ou kounya. Oh, yeah! Non, non, mwen avèk yon ti frè m la. Oh, baby. Ah, tèt li pa twò dwat. I'm coming. Ok, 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 madam Mariel, mwen ap rele w ankò. Dakò, dakò. Ki pa serye nan vi w man? Talè, ban m di w yon bagay. E pa bòs ou m sot rele w la? Of course yes man. Epi misye ap fè tenten sa yo. A vle di malgre nou vin nan vakans ou mache a laptop pou travay man. Steve. Elena, degaje n tande. Steve. Men mesye, tande. Travay la, li pa anpeche nou chill non. Dayè, orè la nan men w. Demen si Dye ve, a kilè nou tout ap leve. Tout kote nou gen pou n al vizite yo, fòk nou ale, ok? Di m sou nèg la, la. Ban m voye de twa fichye a. Antoulèka mwen, mesye, mwen menm jwe m vin enjoy mwen. M al gad chanm yo tande, pi gwo chanm nan mwen. Ah, ou dakò. Ay, pral fre tout anndan la. Ok, m jwenn chanm pa m nan, ale. Ay. Kale kò. Antoulèka mesye, chanm yo mechan. Gad sa m jwenn nan chanm mwen. E bagay timoun alo wi. Mesye, se sa nou pran timoun moun yo nou pati la. Sa misye gen nan kò la menm? Mesye, sa n ap fè menm? Bon, jan ke m te di w deja menn, ou konnen tout bagay. Ye frè! Kilè w ap serye nan vi w menn? Ya, m panse ke nou te pale tout bagay deja. E tout sa nou gen pou nou fè yo, se ou menm ki te note yo. Ay. Demen si Dye ve, a kilè y ap ban nou lokasyon an? Bon. Kwè nan entèval 11 è oubyen midi, yon bagay konsa, m pa sonje non. Ok. Avanyè swa m kwaze ak Jezi. Yo al gade si pa gen dlo nan frijidè a menn. Lè l ap vini. Li di m jan Ayiti. Al gade si pa gen dlo nan frijidè a menn. Epi l gen talan, li pa janm vle fè mizik yo menn. Tankou nèg yo varye menn. Kèl rapè echwe. Evidaman wi fò m varye, depi konble la m tou gaye l. Ale baz, m byen bezwen plas pou m chita la menn. Plas m bezwen pou m chita. Sèye byen. Gade pou wè si gen dlo baz. Mesye m fatige. 10 katouvenn tankou pwawo. Ey, sonje m gon fanm k ap vin wè m la demen. Ok. Oh shit! Sa w wè a kote l vini frè m? Rezen tankou mwen m nan jaden rezen. Kòman jaden dedan nan sa w wè la rezen? Mwen fwi mwen rezen. Vin avè l. Kervens, Kervens, si ou jwenn yon bagay ki pa kachte, pa itilize l non mesye. Yo pa fè m sa. Oh oh, konn peye pou sa menn. Ebyen m dou pran wi menn. Men mesye, nou pa ka lage vant nou tout kote. Ou jwenn dlo a nan frijidè? M pral gad nan kabinèt nou menn. Ale monchè m swaf. Ouvè tout kabinèt yo pou wè si w jwenn dlo. Oh. A se ou menm ki vin travay mwen. Fò m jwenn a fanm sa baz. Se yon fanm ou konnen lontan? Yeah men m potko janm rankontre. E poutèt sa m te plis vle vin nan state sa yo menm. Just pridan man. Oh oh. Mesye! Ou jwenn dlo? Men mon kote la make do not open. Do not open nan men. Ade radòt. Kervens! Kervens! Non! Non Kervens! Ah monchè! Mesye! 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 Sa pa serye mesye! Ou twò serye menn. Ou ka wè ban m al gade pou m wè. Mesye bagay 100 prensip sa mesye m pa dakò l. Bay vag monchè pou kalme w. Ebyen ebyen se sou non mwen li fèt. Vini monchè kite travay la vin gade. Mesye. Marcus vini menn. Mesye nou tankou bann timoun. Vini papa. Kisa l fè la. Vini e pa anyen li ye menn. Vini monchè. Vini men menn. Vin gade. Marcus vini menn. A Marcus monchè vini menn. Menn e pa anyen nèg la jwenn menn. Mesye, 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 kòmsi kote tèt nou mesye? Se yon bann timoun nou ye? Nou vini isi a, nou peye pou nou loje, men nou pa peye pou nou ouvri bagay ki make Do not open. Li pa fè sans mesye. Avan yè swa m kwaze ak Jezi. Non, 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 la se pa jwe nou ap jwe. Disiplin se gwo bagay mesye. Yo, nou peye pou sa zo. Nou peye pou sa tou? Nou mechan avèk tèt nou mesye. Marcus monchè, fò relax man. Relax man, ouvè, ouvè, ouvè. Tande man. Sak nan tenten sa la menm? Sa bagay sa ye? Nou genlè pa clean byen byen non menm. Nou swiv sa nou fè la? Sa l ye la? Si l make do not open e li fè nou eskale konsa, gen yon rezon mesye. Marcus monchè, ah! Bagay la e pa anyen li ye menm. Gwo fizik, gwosè fizik. Kiyès k ap konnen l t al ladan l zo? Kiyès ki t ap konnen? Ok. Men sèlman, sonje ke Airbnb a se sou non m li fèt. Epi mesye, mesye, nou ka pi wo, men mwen menm, m pi gran la, m gen plis laj ke nou tou de la. Ban m pale avè nou mesye. Tout nèg nan chanm yo, demen si Dye vle pou n al chile. M pa fè nou lòd. Men mesye, bagay endisipline sa, m pa dakò l. Ok? Bay vag monchè. Mesye, nou pa wè l? Gade kisa? Kisa? Yon moun pase la, mesye, nou pa wè l? Ou toujou ap ranse menm. Sa vle di nou pa yon moun pase la, mesye? Kòmsi ou fin ouvri afè moun yo, w ap eseye distrè m pou mwen ka pase sou sa? Ou mechan avèk tèt ou menm. Se pou tout bon nou pa yon moun pase la, mesye? Ah, vag tande menm. Shit. Fucking sot nan tèt mwen, man. Yo, Kevens. Sa w gen la, man? A kiyès w ap pale la? Tèt m ap fè m mal, bagay m sot wè a, man. Ah, baz, fò w bay vag a bagay sa, man. Mwen nou pa vle kwè m, mesye. Ah, baz, la pase nan, la pase nan tèt mwen, man. Ey, talè a, e blag ou t ap fè, man, oubyen bagay serye? Paske m wè w tou poze w pa rap ankò, man. Lè m sou serye, m sou serye, dò, men lè m sou blag, m sou fè blag. Ou pa wè la m serye, man. Steve, tande byen sa m pral di w. Kervens jis wè jan l aji a se bagay timoun e ou menm ou pran nan pwovokasyon w al swiv li de sa l fè a tou. Do not open. Misye al ouvri l, mwen obsève l, li vin tou kreye yon senaryo pou l ka fè nou kwè ke gen yon bagay li wè andedan an. Yo, stop it man, li pale avè w, èske m konn abitye fè blag sa yo avè w deja man? Se pa tout tan w ap fè vye blag. Lè m serye, m serye man. Lè m serye, m serye men lè w. Ou pa wè anyen. Men se pa vin nou fè Ou pa wè anyen. Kanmenm yon eta deplorab man, e lè sa m sere pou l fucking di lòt bagay yo, ou pa wè lè m serye, m serye man. M di w m wè bagay la parèt man, depi lè m wè l la m santi m twomatize. Ok, yon ti kesyon, kòman moun nan parèt? Ou byen di w l parèt tankou yon lonbraj, m pa ka idantifye li. Wè li? Wè? L ap kreye yon sèn. Ou renmen enpwovize? Se rap ou konn rap, depi w ap ban m manti, m ka wè. Sof ke jan w poze a sèlman la ki ka fè m fon ti enkyete. Men piga se afè moun yo sot manyen la tou. Ou te mete l nan bouch ou? Ou te mete l nan bouch ou, m t ap di w mwen. Eskize, eskize, mesye, mesye, mesye. Mesye, mesye Airbnb ap rele m. Tann, tann, tann. Alo, bonswa, mesye. Hello, bonswa, kijan nou ye? Nou anfòm, gras a Dye, e ou menm? E mwen trè byen. E eskize mwen, e lè m te fini pou m te antre kòd la nan pòt la nan Airbnb a, se mèt Airbnb a. Wi, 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 mwen gentan wè sa. W ap gade anndan, nan seksyon pa dèyè a. Ok. W ap wè yon kote ki make Do not open. Sa trè, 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 trè enpòtan. Trè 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 enpòtan ke si tout fwa ta gon moun ki vin kote w, pa fè yo ale nan milye sa. Trè enpòtan. W ap wè l make do not open. Mesye, Donk an kreyòl li vle di pa ouvè l. Yes. Trè trè enpòtan. Men mwen gen yon ti kesyon pou ou. Èske se kabinèt la oubyen dèyè a gen yon lòt bagay? Èske se de kote li mansyone? M ap pale w nan sa k nan kabinèt la devan an ki trè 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 enpòtan. Epi. Mwen gen yon zanmi m la ki sot ouvri l wi. Kisa? Alo? Mwen gen yon zanmi m ki ouvri li. Ah se sou moun. Ebyen mesye bòn chans. Alo, alo, alo? Degaje nou jan n te antre a n ap soti menm jan. Kòman? Alo? Alo? Alo mesye? Ou wè sa m t ap di nou an? Èske w wè nan kisa w lage tèt ou la? Mesye, bagay timoun sa fò nou kite l! Yo, sa nèg la di w zò? Li di ke nou pa sipoze ouvri li. Lè nouvèl sa nou ye. Li di ke bòn chans, mesye, fò m al lakay mwen. Talè. Nou, èske, e talè menn. Ah, ey, Marcus, bay vag, pran kalm ou. Mwen pa nan Talè. Woy, Marcus, Marcus. Ey, ou te òde yon bagay? Nou te òde yon bagay? Nou pa tande pòt la frape la 2 fwa? Tande l wi, m tande l. M pa òde anyen non. Si e mwen k di l frape la, misye pral tèlman ouvè bouch li la di m pa tande anyen. Yo poze w tande men. Ou toujou ap pran pòz ou pi konnen pase tout moun men. Marcus. Sa k pase? Ou pa t gade nan ki zòn ou t ap fè byen byen menn. Pou pòt la frape fò konsa, pa gen moun nan pòt la menn. E kòmsi gen delekan nan zòn nan. Kòman sa? Ah mesye, li pa bon konsa menn. Woy! E se sa sa ye la? Sa k pase? Mesye, sa sa va? Oh! Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase min? Baz, m wè yon bagay nan pòt la. Kòmsi ni ou menm ni Kervens? E pa manti baz. Epi gade kouche l lòt bò a. Mesye, vye bagay prank sa yo mesye. Bagay sa yo se pa sou mwen pou nou fè. Ah monchè, ou konnen m pa konn fè jan de blag sa yo menn. Yo, kè m manke rete menn. Ki moun ki deyò a? T'inquiète. Pa gen anyen deyò a. Pa gen anyen vre. Marcus, ou konnen m pa fè jwèt sa yo, baz. Mesye, bon, ou konnen m pa fè jwèt sa yo, menn. Mesye, antouka, mesye, m te kwè nan sa m te di a, sòf ke genlè se sèlman sa ki pwoblèm nan. Ban m al lave vizaj mwen, mesye. Pou m tou al kouche demen maten, mesye, m a kite. Yo, epi pa bliye fò n fè mizik la, wi. Avan yè swa m wè ak Jezi. Yeah bebe, kòman w ye la? Anfòm monchè, e ou menm manmi? M anfòm, kòman vakans lan ye? Ou te byen rive? Yeah baby, nou byen rive la, sof ke on pipi ki t ap plede kale m. Depi nan machin nan la, m rive anndan m potko janm pipi. E sa m ap fè la kounye a? Aprè sa tout bagay poze. Oh. Mesye se konsa m pap ret la. Yo Kervens man, gad misye dòmi lap dòmi man. Ske m twò fò man? Yo! M kwè kounya wi baz, m wè bagay la wi man. Si Marcus pa vle kwè nou sa e bagay ki gade l zò. Ou avè m kounya wi. Yo! Shit! Ou di son lonbraj ou te wè, mwen m son moun m wè ki tou de nwa wi man. Pa w la e pat tou de nwa l te ye? Frè, m pa ka idantifye si son lonbraj, si son moun, men sèl sa m wè li fèt vit man. Men l te tou de nwa. On bagay konsa. Li pat gen lafimen kap sot nan vizaj li? Pase sa, yeah. Yo, baz, enbe baz m kwè w tande men. Yo, bagay la parèt devan pòt la men. Ala la konsa la. Donk, m te gen de twa dokiman pou m te voye ale, donk. Ouh, sa te pran m ti tan pou m te voye yo ale. Epi tou, ti mesye yo la, ou konnen, talè a la yo sot ap fè plede fè kè sote. Donk, sou pretèks ke yo tande yon bagay anndan Airbnb a, ok, pa menm gen anyen menm, nèg ap plede fè radòt. So, cheri, m fatige anpil la, cheri, ok? Lè m kouche, mwen ap rele w, ok, manmi? Enben ok cheri, love you. I love you more, manmi. Alright, baby. Ok. Alright. Mwah! Non, m pap ret la non mesye. Pwojè m gen la, avan yè m wè Jezi, so, pou bagay m gen m met nan studio la, m vin bay lavi an la, e pa vre frè m, pa vre non bro. Mesye ale m bezwen al lakay mwen frè m. Tonbe chat! Tonbe! Tonbe! Alelouya! Sa Marcus gen la menm? Kevin! Steve! Oh! Yo, dezòd m ap pran la men, monchè, dezòd vin ap pran la men. Yo, Kevin, sa w genyen menm? Mesye, mesye, fò n ale, fò n ale. Sa k pase? Sa n te di a e vre. Ok. Sa vle di, baz. Yo, met gason sou papa. Mesye, fò n ale. Nou pap dòmi menm. Mesye, non papa. Mesye, m pap ret la non. M pap ret la mesye. M pap menm dòmi la mesye. Bagay nou devan la n ale. Malèt ou anndan? Non monchè, tout bagay mwen te devan la. M pat gentan pran anyen non. Mesye, m wè moun nan. Pandan m ap lave vizaj mwen anndan, mwen wè l mesye. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale papa. Ann ale. Pa vin pran pòz nou pè. Nou te gentan wè byen avan yo te rele nou pou yo di nou, nou wè sa k te rive a. Yo te di nou pa ouvè l, n al ouvè l. Depi twazan, yo kenbe m la a, yo fèmen m nan bwat sa mwen anprizone. Pran pitye pou nou. Mèsi dèske yo vle nou lage m. Sa vle di, bagay la nou fè a libere nou de yo. Sa yo menm wi baz. Mwen wè Marcus te gen rezon baz. Silans, tande! Nou youn pap ka soti la a. Non. Kiyès nan nou twa ki pre pou l mouri? A? Youn nan nou ap mouri. Lè la, nou kaka. Mesye! Marcus! Jarvis! Marcus! Kevins! Marcus! Kevins! La pa byen byen non. Mesye nou la! Mesye! Ou jwenn dlo? Men bon kote la make do not open. Do not open nan. Hoche la tête. À genoux. À genoux. Sa n gen nou bat kò n konsa peche latè? Nou pa t wè kote ke nou ta foure men ladan l? Men nou pa t konnen sa k te ladan l. E pa kiryozite m te ouvè l. E pa kiryozite. Kago, vit se pou nou. Ebyen kounya fòk youn nan nou mouri. E se youn nan nou ki sipoze siye sa k dwe mouri a. Sa vle di fòk youn nan nou siye youn nan nou ankò? Wi, se youn nan nou sipoze pase pou vin an kaptivite. O mwen pran pitye pou nou. Pitye pou nou? Pitye pou nou? Men nou konnen se sa ki ka pase. Kiyès nan nou k ap mouri? Kiyès k ap fè sakrifis la pou dezòd sa a? Poukisa Elo vin avè l? Poukisa w pa t fè l nan Airbnb an? Non. Lanati a mwen di. E se sa pi gran pou nou pran. Se nou ki deside pou pase paske. Epi silans! Li lè pou sakrifis la fèt. Steve! Steve! Ou menm ki fè sa, Steve. Sa k pase, mesye? Sa k Senti Bondye. Sa k ap pran la? Senti Bondye. Kòman Steve tiye w la? Sorry, mesye. Sa misye ap pale la, man? Sorry, mesye, sorry. Misye toujou gon bann vye jwèt l ap fè avèk moun. Sorry, mesye. Konsa w fè kè nou sote la, ou te ka fè chofè a fè aksidan, men. Sorry, mesye, sorry. Eskize, bro. Ok. Mesye. Ou kapab ale. Sa k pase? Mesye, mesye. Ah? Nou ale Airbnb ale a. M fon rèv. Mwen nou rive nan Airbnb an. Mwen Airbnb an te. Mwen si plant on kouto bò kòt mwen. Mesye, sorry mesye. Kouman? Sorry. Yo, se pa tout lè pou ap jwe menm. Sorry mesye, sorry. Defwa fòk ou serye nan vi w tou. Sorry ti mesye, sorry, padon. Ou pa panse ke chofè a te ka fè aksidan la? Ah, mesye, nou gen rezon, sorry. Ah, mesye, sorry. Sorry, mesye. Ah? Yo, stop it, bro. Nou prale ante. Ah? Eskize, bro, pa okipe l. Sorry, frè m. Sorry, padon. Padon, mesye. Kè, gad jan misye ap bave. Sorry, mesye, sorry. Tande. Ou fè rèv la vre? Ya. Kisa w wè nan rèv la? Kisa w wè nan rèv la? M wè yon bagay. Yon kote ki make. Do not open epi nan l ouvè l epi m wè gon entèpe yon espri ki entèpele anndan. Ann ale tande papa, yo. Mesye sorry, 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 sorry. Pa ranse misye ap ranse tande. Kèk fim djab misye te gade yè swa men. Yeah. N ap al enjoy nou men, ki rapò sa genyen? Nou a nou a 37 minit pou nou rive nan Airbnb a ok man. Oh, sorry, mesye. Relaxe w, ok? Ah. Ah. Ouais. Vakans lan pap gache non baz. Ah monchè, nap ah monchè, nap al pran anpil plezi monchè. Apèn nap antre nan Airbnb an la. Ou konnen m fatige. Yes chérie. Enben ok nap pale pita. Ok. Oh, mesye. Sa gen la? Ki bagay sa? Ou wè sa ki ekri la? Kervens! Kervens! Non! Kòman moun fè book yon Airbnb pou y ap bay limit ladan l? Talè. Ann gade sa k ladan l. Ee Marcus, non. Yo, Marcus. Sa k pase? Ou wè sa ki ekri a la a? Nan rèv m te fè a, se egzakteman sa m te wè. Non! Marcus, do not open, pa al ouvè l. Se sa m te wè ki ekri la, ok. Yo! Piga w fè m pè non papa. Jan m wè Airbnb an ye a la, se konsa m te wè l nan rèv la, mesye. Ou toujou ap fè blag, m espere fwa sa se pa blag w ap fè. Pa di m ou te fimen. Se relax nou vin relax nou. Sa w gen la menm? Sa k pase? Sa k fè m pè mesye. Ah, ann al nan chanm yo mesye. Mesye. Ban m rele chofè a. L ap pi bon. Poukisa? Ah misye ap fè m pè menn. Alo? Omzo, èske w ka tounen vin chache nou kounya la? Sa k pase? Vin chache nou kounya, fè rapid silvouplè. N apèn antre nan Airbnb an, epi w ap jwenn nou deyò. Ok, ok, m ap vini. Yeah. Mesye, wè, nou sipoze ale kounya la. Nou pa ka rete non. Poukisa? Paske, wè si nou rete la ankò, n ap kaka. Pou yon fwa nan vi m, m ap tande w. Parfois, les rêves ne sont pas de simples images qui traversent notre esprit pendant le sommeil. Ce sont des avertissements, une autre manière que la vie utilise pour nous parler lorsque, pendant la journée, on ne veut pas écouter. Dans les rêves, il n'y a pas de masque, pas de mensonge. La vérité s'y tient droite, sans détour. Certains rêves nous montrent ce qui peut arriver, ce qu'on risque de perdre, ce qu'on doit changer. Et si on les ignore, les conséquences peuvent être bien plus douloureuses que le rêve lui-même. Quand tu rêves, Ne te contente pas de regarder, écoute. Car il y a des avertissements que la vie ne donne qu'une seule fois. Et si tu ne les prends pas au sérieux, un jour, tu pourrais te réveiller et réaliser que tu vis déjà ton cauchemar. E vwala, mèsi a chak grenn nan nou ki like pwojè sa, ki pataje pwojè a, ki kòmante pwojè a. Bi videyo sa, se pou m fè nou konnen ke se pa ankò fini. Pwojè sa n sot gade a, sa se yon ti pwojè e gen yon pi gwo pwojè k ap vini. Rete tann, rete branche sou chanèl la. M ap pwofite di nou, nou ta renmen wè kòman pwojè sa fè reyalize, kòman l fè chout. E nou gen BTS yo la, apre n fin fè pwojè a rive 100 K oubyen avan sa tou, n ap lage BTS yo pou n wè kòman jan nou choute pwojè a, kòman n fè sakrifis pou nou ka fè w plezi, ou menm k ap gade videyo sa. Avan w ale, m ap pwofite di w, ou menm ki bezwen fil kat travay, azil, oubyen ki fin marye ki bezwen on moun pou ranpli fòm pou voye bay imigrasyon, pa ezite kontakte JJRN Multi Services. Ok, l ap ba w sèvis depi w di se Jazz Telus, l ap ba w 25 pousan rabè. Ok, so nan zafè imigrasyon JJRN is the best. Ok guys, avan tou, m ap pwofite di w, ou menm ki anvi vwayaje a mennaj ou, ki anvi al nan yon bèl okazyon a mennaj ou, pa ezite kontakte mblocks.com. Moute sou Google kounya, tape mblocks.com pou ka fè kòmand machin pa w la. E se te yon plezi avan w ale tou. Ou bezwen fè foto, ou bezwen fè bèl photoshoot, bèl video shoot, pa ezite kontakte Jazz Telus Film ki se mwen menm. Avèk mwen menm, jan w sot gade w la la ou ka gade tèt ou tou pi bèl nan yon short video. Ok guys, pa ezite kontakte m nan nimewo sa, 561 350 91 41 pou kontakte m nan nimewo sa sou WhatsApp. Pou rele m dirèk, w ap bezwen nimewo sa, 561 552 33 81. Ok, 561 552 33 81 pou kontakte m dirèk. Pou WhatsApp la, se 561 350 91 41. E di se nan videyo sa ou te wè nimewo a, epi mwen menm m ap ba w 15 pousan rabè. Ok, mèsi a chak grenn nan nou e kontinye pataje videyo a, kontinye abòne avèk chanèl la, fè l rive pi lwen paske objektif nou se 100 K. Ok guys, mèsi anpil, mèsi pou pasyans nou, mèsi pou sa.